Madam, mesye, bonjou, bonswa, byenvini sou chanèl Edikatye. M panse jodi a se yon plezi pou nou ansanm avè w. Mèsi dèske ou fè nou favè ou avè nou nan lè sa. Nou apresye ou anpil dèske ou ansanm avèk nou nan lè sa. Yon gwo bout remèsiman avèk chak grenn moun ki fè pati fanatik chanèl Edikatye. Avè ou menm ki te pèdi tan w, ki te pran pasyans, ki te moutre nou ke ou gen kouraj, ou gen volonte pou ede nou fè gwo bout travay sa. Nou di w mèsi a chak fwa ou pataje videyo nou e ou menm ki enskri nan chanèl la, nou di w mèsi. Remèsiman sa se pou ou jodi a. Nou vini jodi a, madam, mesye, pou nou pote yon gwo bout enfòmasyon pou ou k ap fè aktyalite Repiblik Dayiti kòm nan peyi Ozetazini. Madam, mesye, mwen vini pote gwo bout enfòmasyon sa a pou nou atravè e jounalis ki te pale de asasina prezidan de la repiblik la, Jovenel Moïse, ki genyen 6 mwa depi li asasine. Kote New York Times, New York Times, e kote yo te fè yon gwo bout enfòmasyon sòti, kote yo te reyini avèk 2 envite ayisyen, moun menm ki t ap travay ansanm avèk prezidan de la repiblik la, pou yo te kapab sètifye, pou yo te kapab konnen ki kote lanmò prezidan an li sòti. Kisa tou ki te mennen e ki te lakoz prezidan Jovenel te arive mouri. Enben, madam, mesye, jounalis sa, nan entèvyou sa, anpil koze te pale. Enben, jounalis sa pa t mete dlo nan bouch li, li te mete koze deyò. E te nan peyi nou, Dayiti, Louko Dezi pa t ap janm di l, paske se bagay li konnen, bagay gran nèg k ap regle, bagay lajan k ap regle. Ismaël pa t ap janm di l, Liliane Pierre Paul pa t ap janm di l, Bob C pa t ap janm di l, ansanm avèk lòt yo, esetera. Paske Ayiti, se yon peyi konsa li ye. Tout jan w wè peyi a degingole a la, jounalis ayisyen yo k ap viv nan la Repiblik Dayiti, ou wè k ap fè bri maten aprè midi, sonnen klòch, fè tenten, rele Izo, pale a Izo, menm jan a Bob C ki t ap felisite Izo pou lè yo te kidnape fanmi li an, yo te lage l. Nèg sa yo, se yonn nan asasina prezidan Jovenel tou. Oh, sof yo pa asasine prezidan Jovenel avèk men yo, men a bouch yo asasine l. Enben yo yonn nan moun ki detwi peyi an tou. Paske si w se jounalis nan yon peyi, lè nèg la fè sa k bon ou pa janm wè l. E lè yo fin touye l. Ou konprann? E lè sa atò nou chita n ap radote. Nou pa janm pran yon mezi serye pou peyi a otanke jounalis. Nou chita nou tout se blag n ap kale. Ou konprann? Maten aprè midi se blag n ap kale, nou pa gen yon lòt bagay serye n ap fè. Se sonnen klòch, fè pale anpil, maten aprè midi, yonn nan rezon jodi a si yo asasine prezidan an, ou pa ka di m ou pa yonn ladan yo. Si peyi a vin nan eta l ye a, otanke jounalis ki gen pakèt tan ap travay pou nan la repiblik, k ap bay pèp la enfòmasyon de tout sa k ap pase, k ap fè aktyalite, enben w se yonn nan konplis ki mete peyi a nan eta l ye a. Sa se klè. M pa vin akize pèsonn. Men se dwa m pou m fè analiz sa a, ansanm avèk pa rapò jan nèg yo ap fonksyone nan peyi Dayiti. Ou konprann? Paske fason nèg yo ap fonksyone nan peyi a, li pa bon. Fason sa a demoutre w nèg yo se yonn nan moun ki fè peyi a abi tou. Pa vin di m se bandi Izo, ou konprann? Bandi Izo ki se yon danje pou peyi a. 100 jou lanmò ki se yon danje pou peyi a. E lòt bandi yo se yo ki danje pou peyi a. Ou konprann? Menm nou menm tou, otanke jounalis, nou se yon danje pou peyi a tou. Paske lè moun, lè yon prezidan ap fè yon bon travay nan peyi a, nou pa janm di l. Mwen, m te tande tout nan rezo sosyo, atravè rezo sosyo. Anpil nan nou menm se anba betiz nou t ap pase prezidan Jovenel. Tout jounen sonnen klòch, pran plezi. Jodi a kon l mouri a nou tout ap vin baye tonbe sesi kwè lòt bò m ap vin fè ti enfòmasyon pase. Pa gen moun k ap kwè nou mesye. Paske nou se yonn nan kowonpi ki met peyi a la. E majorite nan nou, n ap travay avè sektè prive, n ap travay ansanm avè oligat kowonpi, n ap travay ansanm avè sektè demokratik. E n ap travay ansanm avèk bandi. Sa se klè pou nou di sa. Paske si yon nèg ou ayisyen, vrèman ou se ayisyen, nèg tèt grenn, fò w ta panse ansanm avèk peyi a. Nan kote peyi a rive a la, li pa ka ret la. Fò peyi a ta al yon lòt kote. Enben madam mesye nou prale byen rapid. Madam mesye, Sofia Martelly dedouble. Ya. Nan jou k ap vini yo la, Sofia Martelly oblije prepare jij de pè l, li prepare avoka l, a tout ekip Tèt Kale a, pou l al kontre 4, pou l al kontre kare dam sa ki rele Esther Antoine, yon jèn demwazèl ki t ap travay ansanm avèk prezidan Jovenel, ki te fè menm pati gwoup prezidan Jovenel lan. Enben, Esther Antoine pa t mete dlo nan bouch li pou l te pale tout sa, tout menas prezidan Jovenel t ap andire nan men asasen, kriminèl, oligat kowonpi, malveyan, vagabon sal ki rele Michel Martelly. Ou menm ki restavèk, ou kapab wè Michel Martelly se yon bon moun, ou kapab wè Michel Martelly se meyè prezidan nan la repiblik. Mwen pou mwen menm Michel Martelly se yon nèg ki pi sal nan la repiblik. Otan ke ki te pase nan tèt peyi a. Lè m t ap remake Michel Martelly byen madam mesye, m te remake Michel Martelly se te yon nèg ki te trè eklere, ki te trè entelijan, ki te trè popilè dan lemond, ki te trè gen konesans. M panse travay prezidan Jovenel t ap fè la, m panse se Michel Martelly ki t ap fè l. Yon nèg eklere konsa, yon nèg ki popilè konsa, ou konprann? Se li k ta pou vin fè travay prezidan Jovenel t ap fè la. Men non. Se pa sa Michel Martelly t ap chèche. Michel Martelly se lajan li t ap chèche met nan pòch li. Epi rale atansyon, atire atansyon pèp la vin sou li. Pou pèp, pou l demontre pèp la li se yon bon prezidan. Men manti pyès Michel Martelly pa t yon bon prezidan. Michel Martelly se te yon vagabon, yon sanzave, yon kolonbyen, ou konprann? Yon mèsenè Michel Martelly ye. Vagabon sal. Si Michel Martelly te yon nèg ki te onèt, prezidan Jovenel pa t ap mouri. Ou konprann? E Fortuné te gentan bay sa klè. Li di se parenn Jovenel ki ouvri pòt bay yo asasine prezidan Jovenel. E sa l te di a e pa manti. Ou panse se manti l te fè? Non! Enben jèn fi sa ki rele Esther Antoine, li deplimen mouda Michel Martelly, li met tout koze deyò, tout kaka chat deyò. Nan New York Times. Ou konnen m pa pale angle, mwen e kreyòl m pale. Et an pòtigè m ta di l pi byen toujou. Oubyen an espanyòl. Mwen m pa pale angle. Madam mesye n ap asepte l jan m di l la. Yonn nan rezon, dam sa pa t met dlo nan bouch li pou l te mete verite deyò. Enben, jiskolòd, Sofia Martelly a rive estomake, madam mesye. Sofia Martelly, madanm Michel Martelly, ki se yon lòt vagabòn, ki se yon lòt atoufè, ki se yon lòt mèsenè. Enben, lè l estomake, li oblije ap pran ti pòz ke l konprann li ka entimide Madam Esther Antoine. Madam Esther Antoine. E konsèy nou gen pou ou, pa mete dlo nan bouch ou, tankou jan w wè w pa t met dlo nan bouch ou an, pa janm pè. Nou ka eseye konprann byen jodi an. Sofia Martelly, ki se yon vagabòn menm jan ansanm avè mari l. Ou konprann? Se yon kidnapè, se yon vòlò. Menm yo sanm avè mari l, li kapab defann mari l. Se tout dwa l pou l defann li paske mari w, menm ke mari w te vòlò, l te asasinen, l te fè tout bagay, tout zak, w ap apiye l. Men nan krim sa a ki pase la, si w wè, ou wè l ta kanpe menm kote ansanm avè asasen an, se paske vòlè ap vòlè pou nou de. Oubyen vòlè, Mateli vòlè, Mateli ap vòlè pou li. Ou konprann? Mateli ap fè krim, l ap fè krim pou Mateli. L ap kouvri krim yo pou Mateli. E, se pa yon bagay m ka mete dlo nan bouch mwen pou m di, Michel Martelly se premye moun ki asasine prezidan Jovenel. Jovenel, prezidan Jovenel pa frè m, li pa papa m, li pa manman m, li pa yon kouzen m, li pa yon fanmiy mwen. M konnen m avèk prezidan Jovenel Moïse menm jan avè Michel Martelly, menm jan a Sophia Martelly ou tande m ap lonmen non yo la. Menm jan avè tout jounalis ou tande m ap lonmen non yo la. M konnen yo frè m bò kote Bondye. Paske Bondye kreye nou tout. Nou gen yon sèl papa, yon sèl mè, ki se Jezi Kris de Nazarèt. Bondye ki anwo nan syèl la, ki te kreye tè a, ki te kreye syèl la, e syèl la ansanm avèk tè a, li te met tout bagay, kalite fwi, kalite bagay pou li, sou li pou nou te kapab viv. Ebyen, e fanmi mwen yo ye. Yo se frè m, yo se sè m. Men fòk mwen mete l alèz, madam, mesye, nan jan l ye a. Poukisa m di Michel Martelly se pi gwo asasen? Michel Martelly pa t nèg pou nou te sipòte nan peyi sa. Pi gwo oligat nan mitan tout lòt oligat sektè prive a. Si yon nèg, madam, mesye, opinyon pa m, panse wi, tande m byen wi, madam, mesye. Ou menm k ap tande m Chili, ou menm k ap tande m Brezil, ou menm k ap tande m nan lòt peyi. M pa bezwen pou w ap al di m non ou se fanatik Michel Martelly. La pa gen koze fanatik, nan ka lanmò, nan ka kri, krim, kri sa a, pa ka gen fanatik ladan l. E te papa w yo te fè sa ou t ap kontan? E te yon frè w yo te fè sa ou t ap kontan? E te yon ti zansèt ou yo te fè sa ou t ap kontan? Poukisa se kon prezidan Jovenel la ou kontan? E paske w se yon kriminèl. E menm je prezidan Jovenel genyen, yo te ka fè sa, yo te ka fè w sa tou. Jodi a pa kesyon ap vin defann prezidan Jovenel, e pa sa ki enpòtan, defann prezidan Jovenel. Sa ki enpòtan, defann nasyon an, defann peyi an, e sa ki enpòtan pou nou. Dayè prezidan Jovenel deja mouri. Men tout koupab yo te sipoze pran yon egzanp nan lavi. Pou yo pa janm fè sa, pou yo pa janm ranse ansanm avè okenn Ayisyen ankò. Pou yo pa janm ranse ansanm avè figi peyi sa ankò. Madam, mesye, se klè. Prezidan Jovenel deja mouri, nou mèt ap mande jistis. Mete tout vòlè nan prizon, vwala. Fòk y al nan prizon. Men prezidan mouri nèt. Men fòk nou ka trase yon egzanp. Demen, rès ti pèp la k ap viv nan malabou a, pou tout gen respè, pou tout gen valè, pou tout gen valè menm jan avèk tout moun. Ou konprann? Kote m ap gade m wè Michel Martelly se youn nan premye asasen prezidan Jovenel. M pa konprann si nou, madam, mesye, si nou tout ap konprann mwen nan fason jan m konprann nan. Poukisa ap fè m di sa? Imajine w, swa l pran yon nèg nan jaden bannann li. E nèg la e pa sèl sa l te konn fè. Li gen otopat li, li gen kawach li. Nòmal. Nèg la ap fè aktivite l. W al chèche l andeyò, li gwoupe l jis nan andeyò. Ansanm avè yon gwoup moun, l ap ede moun yo, l ap bay pèp la sèvis li. W al rache l andeyò. Ou mete l nan kapital Pòtoprens nan bouch lyon yo, nan bouch dyab yo, nan bouch demon yo, nan bouch baka yo. Asasen kriminèl sal sa yo. W al antre l nan mitan vant yo. Malgre l pa t asepte ansanm avè w. Ou karese l, ou karese l, ou fè l antre. Prezidan Michel Martelly, ou malonèt monchè. Ou se yon kriminèl. Ou ye. Se yon kriminèl. Ya. Pi gwo kriminèl se ou. Pi gwo blofè, pi gwo mafya nan peyi Dayiti se ou. Pa gen okenn valè pou m ba ou. Pa gen okenn respè m ap ba ou. Vagabon sal. Fin pran nèg la, al mete l nan bouch lyon an pou lyon an manje l. Ata jounen jodi a, premye bagay pou te fè, pou m te wè ou pa t youn nan asasen sa yo. prezidan Michel Martelly, premye bagay pou te fè, depi w te tande yo te asasine prezidan Jovenel la, ou pa t bezwen menm pou okenn moun chèf te rele w ki te pou di w sa, menm moun yo ankò ki te mete yo, ou pa t bezwen pou Dimitri Herard te rele w di w sa, paske w konn sa w te fè byen. Si w te bezwen defann tèt ou, pou te demoutre pèp la klè, sa k ap fèt la w pa konn anyen ladan l, ou se inosan. Jodi a madanm ou ap defann ou. W ap jwenn anpil vagabon, ti sousou k ap defann ou nan la repiblik. Atravè tout peyi a tou. Premye bagay ou t ap fè, premye moun ki t ap debake lakay prezidan Jovenel, sof ou pa t ka rive an premye, men ou t ap pran machin ou, te mèt lè l te ye a, ou t ap chèje, ou chaje mèsenè, mèsenè ayisyen avèk gwo bout fizi nan men yo. Ou chaje mèsenè etranje ak gwo bout fizi nan men yo k ap veye w. Poukisa w pa t pran machin ou, ou te pran mèsenè sa yo k ap veye w pou yo pa touye w la? Poukisa w pa t pran yo? Ou te met nan dèyè machin ou epi w te antre lakay prezidan pou w te wè kòman prezidan mouri. Hum, nan jou swa sa. Epi jou swa sa pou w te kanpe ansanm avè Martine Moïse. Sof Martine t al lopital. Pou w te kanpe nan lakou prezidan Jovenel la, atake l jou. Pou jij de pè, majistra, pou yo tout, lapolis, pou yo tout te jwenn ou la. Kòm sekirite, kòm reskonsab. Ou pa t janm fè sa. Malgre prezidan Jovenel mouri, nèg yo asasine l nan fason jan yo asasine l la, ou pa janm fè okenn entèvansyon. Yo di ou te fè yon ti tweet nan entènèt. Depi lè ou pa janm pale. Fèmen bouch ou rèd mal. Vle di pou pèp la pa konprann ou. Pou pèp la pa konprann mannigèt ou, manifès w ap fè. Hum? E di ou pral wè lè ou gen rechap. Ou gen pou sove. Ou gen pou padone devan pèp ayisyen an. Ou pap padone. W ap padone devan tchoul la. Devan ti sousou. Moun ki poko konn wè moun ki genyen. Ou konprann? A majorite ki sèl rete an Ayiti, menm la Repiblik Dominiken. On Ayisyen ki fè la Repiblik Dominiken, ki konprann kès ke vle di moun ki genyen a nivo, a nouvo moun ki genyen, li pap fè tchoulou. L ap rele w vakabon sal. Enben, nou fin asasine prezidan, ou pa met pye, kounye a kote w ap viv? W ap viv Miami, fwa dènyè w al kache nan yon gwo tou, jis nan kwen andeyò pou fè bal. Pil mèsenè w avè w, ansanm avèk pil gwo zam fenn fwa nan men yo. Michel Martelly, pèp la wè w frè m. Mesye pa gen kache pou nou ankò. M ka eseye konprann, nou gen anpil ti sousou, ou menm Dimitri Vorbe, Reginald Boulos yo. Met anpil oligat kowonpi k nan sektè prive an. Mesye, André Michel ti restavèk, Nenel Cassy ti restavèk, Don Kato ti restavèk, cheve sal. Nèg sa yo w ap jwenn yo kanpe bò kote w. Paske yo pran plezi nan sal. Nèg sa yo abitye nan sal. Yo abitye dòmi nan sal, yo leve nan sal. Men, moun ki konn sa k bon, Michel Martelly, yo pa ansanm avè w non frè. Yo pwomo sou mwen menm. Ou wè premye pov se mwen menm. Men m pa avè w brother. Se yon vagabon ye. Poukisa m pral pèdi tan pou yon vagabon tankou w? Non monchè. Vagabon. Nèg sal. Ou pa pwòp. Nou manje prezidan. W al mawon nan Miami. Jodi a, madanm ou pase ap pase lòd, li prè pou l al tande leta, lajistis nan tribinal. Hum? Kote ou menm? Chat pran lang. Ou pa ka pale. Sa k dwòl la wi. Chat pran lang nèg la mesye. Nèg la pa ka pale e sèl madanm li ki gen dwa pou madanm li pale. Hum? Michel Martelly, de latalay. Konprann? Michel Martelly, de latalay, kabalay. Asesinay tanbey. Ebyen madam mesye, lè m di w bagay yo konplike a, bagay yo konplike. Yon lòt bò, madam mesye, André Michel pran nan zip. Panse w pa t konn sa. André Michel pran nan zip. Ariel Henry e menm bagay yo. Pèp la pa mande yon lòt bagay, dechoukay, kilbite Ariel Henry deyò. Men li lè li de tan pou pèp la ta fè sa. Manifestasyon sou manifestasyon, m poko janm gade pou m wè ki lè nèg yo ta retire Ariel Henry sou pwent pouvwa sa. Enben madam mesye, se konsa bagay yo te ye. Lè m di w bagay yo konplike a, wi, yo konplike. Ebyen, madam, mesye, soti nan Repiblik Dayiti kòm Ozetazini, nou vini ansanm avèk yon gwo bout mesaj k ap fè aktyalite nan peyi Brezil. Nan peyi Brezil, yon Bolivyen pèdi lavi l nan vil San Paolo, nan yon mache ki rele Blaze. Madam, mesye, Blaze sa a, se tankou m te kapab di mache Ipolit oubyen mache Tèt Bèf nan Pòtoprens. Se yon mache fann fwa. Se yon mache ki danje anpil. Se yon mache ki frajil. Nan menm moman sa a, Kolonbyen sa a te pèdi lavi l. Kote ke Kolonbyen an, li menm li vann nan lari a, li fè sa ki rele pen prepare, bay sa yo ji pou l vann nan lari a, nan San Paolo, nan mache sa ki rele Blaze. Blaze sa a, jodi a la a menm te gen repòtè nan entèvyou, repòtè nan Blaze la menm, kote yo t ap montre w kòman mache a ye, kòman mache a leve aprè nèg la te fin mouri an, paske nan jou Bolivyen sa a te mouri a, mache a te tèt anba. Pa t gen bagay ki te ouvri, tout bagay te oblije fèmen. Kote asasen, endividi yo pa ta rive idantifye, te mete lavi Bolivyen sa a, yo te fè l vwayaje nan peyi san chapo. Kòman misye mouri? Bolivyen sa a, kote l chita l ap vann nan, epi l gade li wè bò anlè l, li wè yon vòlè ki pran bous a tout yon valiz, tout telefòn yon lòt moun. Brezilyen an santi l gen gaz, men moun sa yo se brezilyen yo ye. Bolivyen an santi li gen gason nan venn li, li se nèg kouraj la, kisa bolivyen an fè? Bolivyen an leve, pandan vòlè a ap kouri, vòlè a pase, epi misye pati dèyè vòlè a. Men, vòlè a te ame, nan le moman l fin vòlè a, pandan l ap kouri, li pi sere zam nan, bolivyen an pa konnen. Tande wi madam mesye, bagay yo se konsa yo ye. Wi, San Paolo frè m. Nan mache ki rele Blaze. Enben, Bolivyen an pa t reflechi. Li pa t panse te yon vòlè dirèkteman li pral atake. Li pa t fè panse pou l konnen bandi an te ka tire l. Vòlè a te ka tire l. Kisa l te fè? Li te kouri t al ranbrase misye. Li kenbe misye. Vrèman l kenbe misye. Met men sou misye. Nan menm moman an vòlè a te ame, vòlè a pran zam li, li bay Bolivyen yon bal nan tèt. Misye pèdi lavi l. Gwo tristès nan mache Blaze. Anyen pa t ka ouvri, tout bagay fèmen. Yo rapid, yo rele medya vin fè repòtaj. Sa te tris anpil. Imajine w, ou sot nan peyi w, madam, mesye. Ou menm ki Ozetazini, ou menm ki nan lòt peyi, oubyen ki Chili, ki Brezil, oubyen ou menm ki ann Ayiti tou, pou ta tande fanmi ou an ki sòti k al chèche lavi miyò nan bare vòlè, li vwayaje pou peyi san chapo. Kòman w t ap santi w? Hum? Sa fè lapenn. Men, elas, misye, malgre lè yo vini misye te ansanm avèk vi, misye potko etèn. Lè yo rele anbilans, lapolis debake. Anbilans fè tout dèzefò yo kouri pran misye. Yo pakin lopital ansanm avèk misye. Pandan l te rive lopital la, misye te rann dènye souf li, madanm mesye. Bolivyen mouri. Madanm, pitit ki te la nan mache a, oubyen ki te dèyè, ki te nan peyi Brezil. Moun sa yo dezole. Ou konprann? Sè misye t ap fè deklarasyon, t ap fè entèvyou. Moun yo tèlman santi bagay la fè yo mal, yo pa wè kisa pou yo di. Tèlman bagay la te pase grav, sa te trajik. Vòlè a touye misye. An menm tan tou, madam, mesye, yon gwo konsèy pou chak grenn Ayisyen ki nan peyi Brezil, ki nan whatever peyi dan lemonn w ap viv, pou m pa fè pleyonas, madam, mesye. Wè ou menm, depi se pa nan teritwa Ayiti w ye, gon fason pou w ye, tande frè m. Poukisa m di gon fason pou w ye, depi w pa nan teritwa ayisyen an? Rekonèt ou se etranje, ou pa blan. Se pa tout bagay ou wè blan ap fè pou fè l. Blan lakay li brother. E menm jan ou ta lakay ou an Ayiti, on blan ta parèt an Ayiti, blan pa ka fè tout sòt de dezòd w ap fè, e w ap fè nan peyi a, li pa ka fè l. Li menm se etranje li ye blan. Ou konprann? Si l se yon etranje, li pa ka fè l. Men Ayisyen, le plipa, e pa tout. Ayisyen gon sistèm depi l parèt nan yon peyi, baw! Pa mande Bondye pou peyi a ta tankou Brezil, li ta fasilite l, li ba l yon ti rezidans. A rezidans sa li di w talè w tande lòt la di w rezidans mwen e pou 10 ans. E brezilyen m ye. O chilyen m ye. M sesi, poutèt yon sèl ti boul rezidans li gen nan men l. Li panse l gen valè menm jan a blan, li ka fè sa l vle, li ka pili kote l vle, li ka ranse jan l vle a moun li vle. Mesye, jèn gason ayisyen yo, medam, jèn fi ayisyèn yo, lavi a pa konsa tande. Konsèy m pote pou nou. Lavi a pa konsa. Li tout onzè di swa, li minwi, Ayisyen an nan lari, li pa nan peyi l. Li di ou pral konnen li, ou pral konn se nan peyi w ye, ou pa nan peyi w. Si w nan peyi w, si w te konnen w pa t nan peyi w, onzè, minwi pa t ap pran w nan wout. Ou pa nan vwayaj bòdè. M pa ka rete nan yon vil pou onzè di swa pran m nan lari, sa m ap chache nan lari a? Humm etranje m ye bòs. Lè sa pa ka pran m nan lari. Onzè di swa, minwi, inè di maten. M nan lari sa m ap chache? Hein? Ou pa konn nan lè sa yo depi lapolis rankontre ansanm avè w li pran w kòm yon vòlè. Li toujou panse se nèg k ap fimen bay mal ou ye. Lè w nan peyi etranje se ou k pou veye tèt ou. Pa gen moun k ap veye k ap veye pou ou non. M ap di w gen de kote w gen de lye w ye. Lè w deyò w nan peyi etranje. Zanmi m, konsèy m ap pote pou chak grenn ayisyen k ap tande m, kit se fi kit se gason. Gen yon kote yon moun ba w yon kalòt. E pa remèt ou pa t ka remèt li kalòt la non. Vire do ale. Pa janm koute yon moun k ap vin ba w konsèy. Lè yon moun ba w yon kalòt pou kouri pou a m ap demoutre nèg la m gen kouray, m ap demoutre nèg la m gen fòs. M ap remèt li kalòt la. Non. Gen de kote yon moun ba w kalòt, vire do ale. A entèl pè m, entèl ale. Wi, m pè w. Konn poukisa? Lè sa w envite. Twòp tande moun ka ba l yon kou ou fin ansanm avè l nèt wi. Ou ba l yon dènye kou. Ou konprann? Men jou l ba w kalòt la, fè tankou w pa wè l. Al fè wout ou. Si w pa wè pou etenn li nèt, enben fè fid li. Depi w te gentan fin ba w kalòt la, ou pa wè pou etenn li, fè fid li, pa janm nan pale ankò. Demen, pou menm bagay la pa, pou l pa kontinye rive ankò. Pase fout jodi, fout demen, li ka bay pwoblèm. Men kisa ou fè? De bèl bonè ou envite. Nèg ki envite a ye konsa. Ou fè m sa jodi, ou p ap fè m li ankò. Se wè w te wè m ki fè w fè m li. E si w wè m ankò, m ka gen yon lòt vizyon, vizyon m ap genyen, m pa pral nan vizyon tape w. M pral gen yon vizyon fin avè w nèt. M p ap vle met men m nan sa. Nan nenpòt kondisyon. Kisa w fè? Enpresèt ou kabo, fini. Oubyen kabo. Bay moun nan vag. E konsa bagay la ye wi. Yo di, lè w nan peyi etranje, se ou ki pou veye tèt ou. E pa yon moun k ap veye l pou ou. Mwen m pa ka al veye tèt ou pou ou. Yon lòt frè ou pa ka al veye tèt ou pou ou. Chak moun gen kondisyon. Chak moun gen disiplin nou. Men yonn nan rezon, si misye Bolivyen sa, si l pa ta pral yo arete yon, oubyen vòlè kidnape yon blan, l pran yon bagay blan, l vòlè yon bagay yon blan, e biznis pa la blan. M te la, m ta pral pot tèt mwen bay vòlò a kenbe. Pa wè si pa gen kouto. Gon yon kouto sèlman l ta ba w, ou ta fè 50 an w ap viv epi se kout kouto sa, e li k ap mennen w batay wi. Pouki? Nan defann moun. Sispann defann moun tande frè m. Pase ou pa pafwa ou pa konn sa moun nan fè lap peye paske mond sa twò pyeje zanmi m. Wè. Nèg la di pandan m ta entèl, entèl ap goumen a entèl, fò m al defann entèl. Paske entèl ap goumen a entèl. Kòman m pral defann ou la a? Pou m ta defann ou, e ou pou ban m kote pou m defann ou wi. Fò m ta wè w te rete trankil. A nan 11è diswa yo rele m la a, yo di a yo wonfle frè m nan a kout baton nan lari a. Oubyen yo kase yon pye l nan lari a. I 11è diswa. Kounye a la w ap rele m di mwen menm kòm frè pou m sot nan lari a 11è diswa m al wè w. Si peyi a gen lapolis, ou peyi a gen anbilans, m ap fè anbilans pran w al mennen w lopital. Nan demen, m pa moun fou mwen menm. Paske m ap panse byen madam mesye. E sa k fè mwen, konsèy mwen pou chak grenn Ayisyen, madam mesye, pran prekosyon tande. Lè nou pran prekosyon tèt nou, ou konprann, lè sa l ap trè bon pou nou. N ap fè yon vi long. Pa nan pakèt bagay zanmi. Ou konprann? Pafwa, jodi a ou pa konn ki moun ki bon zanmi, ki moun ki move zanmi. Nèg la di w non, zanmi mwen, m kwè ladan l, zanmi m, zanmi m se. Sa k zanmi an? Zanmi w, vrè zanmi w nan, se madanm ou, pitit ou, papa w, manman w, yon bon kouzen w, yon bon kouzin ou ki zanmi w. Ou konprann? E moun sa yo zanmi w wi frè m. Menm madanm nan menm pa zanmi w non. M ka konte nan lòt fanmi yo, madanm ou pa zanmi w. Madanm ou se yon moun ki la de pasaj dan lavi w. Paske si madanm ou, ou te ka fè madanm ou konfyans ke ou t ap konprann ke madanm ou se zanmi w, vwala. Jodi a nenpòt ti erè w fè, li tou prè pou l gentan kite w. Ni ou menm tou, nenpòt ti erè fanm nan fè w, ou prèt pou kite l, li zanmi w. Kòman l fè zanmi w? Kòman ou pral fiye yon moun konsa? E gen fanm, nenpòt ti pwoblèm li gen avè gason, li rele l lajistis. Lè rive l pa gen sekrè pou ou, li met tout kaka chat deyò. Si lapolis ap fè w fè 10 an prizon, l ap gen kè pou l kite lapolis fè w 10 an prizon. Men zanmi w nan. Moun ou ansanm avè l, ou fè pitit ansanm avè l la, men ni. E li k ap pwomennen mache tout peyi a k ap pale w mal. Jodi a ou pral fiye yon fanm, ou pral di non fi a, fanm sa se zanmi m, bon jan zanmi m, m fè l konfyans. Kòman ou pral fè moun sa konfyans? Jodi a la, lè m ap gade, menm papa manman, yo pa ka fin egal egal. 100%, se pa tout manman, gad manman anvan, gad papa avan. Pase peyi a vin kriminen. Peyi an mòd pastè blaze. Peyi a tèlman vin gangle. Lè yon nèg ou la nan lavi a la ou menm pou kontwole kò w madam mesye. Ou konprann? E w pou jere tèt ou. Pa kite okenn moun ap di w non se si se lòt bò ba. Non. Jere tèt ou papa. Swiv kondisyon. Ou konprann? Respekte moun, bay moun valè moun. Ou konprann? Bay moun nan respè l. Pa nan fouk tout moun. Demen pou yo pa di w ou te di, ou te di, ou te, ou te fè, ou te sesi. Ou konprann? Men, lè w respekte moun, epi ou fè atansyon, ou kanpe lwen moun tou, lè sa l ap bon pou ou. Pase pafwa gen moun nan ki konn fè tankou li renmen w, li pa renmen w vre brother. Moun nan jis ap pwofite. Li plis enterese de yon bagay ou gen. Yonn nan rezo a, jodi an, ou sipoze konn ki moun ki avè w, ki moun ki pa avè w.